M konn Mendel se zanmi w. Mendel se yon bon moun li ye wi. Of course, Mendel se yon moun ki gen kè. Lè m soti nan prizon, m di Mendel, Julie te sou liy nan, byen si. M mete Julie sou liy nan, lè Julie di m, ti kolòn, sa k pase? Julie te sou liy nan. Epi m di, Mendel cheri, nan nivo nou byen. Okontrè, m ta nan prizon. Ou ta sipoze ede pou wè kòman w te ka libere m. Li di, oh, m pa t konnen pitit fi m. Se rele yo rele m, y ap di m ke ou nan anpil pwoblèm, e men Mendiana m tande ke ou pa gen kote pou rete, ou sesi ou selòt. Bon, m tande yon pakèt bagay, Waldous ap di m yon seri de bagay, Waldous rele m mete m sou liy an vag, anpil bagay k ap pale, e cheri ou konnen m t ap lage w, m t ap libere w. Pitit fi m, antouka cheri nou pral kase kòn. Ou konnen manman w p ap janm blese w, e m t ap gade yon live tou kote l te ye lè moun nan di apa w pa pale de ti kolòn ki nan prizon. Li di e pitit fi mwen m p ap ka pale twòp de li. Se youn nan rezon Mendel antanke yon moun ke m renmen, m anpil rezèv pou li paske m konn byen a moun. Paske wè lè m byen a yon moun, se pa sou entènèt m te byen avè w. Lè m byen a Mendel se Facebook ki te gen. M di w Mendel potko achte kay lè m zanmi Mendel. Mendel se inik moun, mwen menm ti kolòn, nan tout masisi ki egziste. E se sa k fè m te ba l respè, m te konnen l te zanmi m. Mwen pral New York. Mendel voye Eaton vin chèche m airport. M se inik moun ki monte machin avèk Eaton, mari Mendel la, a 2. Te gen yon masisi ki rele Maxime L'Amitié ki te konn vin kay Mendel yon epòk. Lè Maxime vin kay Mendel, l ap eseye montre Eaton pale kreyòl. E m panse apati de jou sa Maxime pa gen pou l tounen kay Mendel ankò. Ok. Men ou di m konsa ke, eskize m wi, ou di m konsa ke ou fè anpil rezèv pou Mendel. Alò, jounen.